PM Ariel Henry pa antre nan zafè lajistis. W ap wè yon seri jij ap rele kèk moun, li pa konn bagay konsa. Ebyen nèg yo t ap pale de revolisyon. Mezanmi enpòtan mo sa trè fò. Vrèman revolisyon se gouvènman an ki oblije antame l. Ki revolisyon li ye? Chèk wè jan w wè y ap oblije rele nèg yo lajistis, sa vle di w ap wè yo rele tout moun pou vin bay kont a rann. Sa vle di nan zafè koripsyon, enben se vrèman koripsyon e revolisyon se li menm. Se lè e nan lajistis la wi pou kòmanse kòmsi revolisyon an. Rele nèg ki te vòlè lajan leta, tout kalite nèg sa yo. Enben jounen jodi a la, ou gade ou wè menm nèg sa yo, yo di w konsa, monchè, nou pa nan afè bay PM Ariel Henry, ann gade byen kòman n ka oblije bay dèyè do Guy Philippe. Enpòtan pou n di Guy Philippe sa k pral rive l nan jou yo la. Guy Philippe sa k pral rive w nan jou k ap vini yo la, ou gen dwa wè yo kòmanse fè sa deja. Yo pral oblije tout ajan bsap ki dèyè do Guy Philippe, yo pral arete yo. Wa yon zam ilegal, penitansye dirèkteman. Yon polisye ki dèyè do Guy Philippe, Ebyen, fòk ou konnen a ki tit ou dèyè do Guy Philippe. Èske w an detachman? Arestasyon dirèkteman. Pa jwèt non m ap di nou la, Guy Philippe sa m ap di a la, se ede m bezwen ede w frè m, si w pa rete trankil. Wè yo pral arete tout ajan bsap sa yo. Yo pral arete tout polisye ki swa ke w te kagoule yo gentan konnen w. Ou pa ben polisye ki dèyè do Guy Philippe ki kagoule ou pa bezwen kagoule yo gentan konnen w. Epi non sèlman sa tou, Guy Philippe, si w pa poze w gen ti manda k pral jwenn ou. Lè sa a gen kèk kote ou pral bezwen fè ti manifestasyon popilè avè pèp la ou pap ka ale paske gen ti manda, ou konprann, manda lokal ki pral jwenn ou. Èske w konprann? Paske lè Guy Philippe fèk kòmanse, li te bon pou gouvènman. Guy Philippe te rantre lòt moun yo, men lè gouvènman gade l wè Guy Philippe oblije kòmsi yon bann dilè dwòg, yon bann vòlè, yon bann kidnapin, tout al jwenn Guy Philippe, yon bann moun ki gen demele avèk lajistis, tout al jwenn Guy Philippe, yo ap bay lajan agoch adwat. E nou wè mezanmi, menm mwen menm pou m fè yon ti manifestasyon fò m gen yon bann ti monnen nan men m pou m fè manifestasyon, pou m oblije peye bann rara, truck sound etc. Men w gade ou wè yon popilasyon moun ap debake dèyè do Guy Philippe. E pa konsa konsa. Se lajan yo bay pou moun yo deplase. Lajan dwòg la. Ebyen nou menm.